pwoblèm sa l genyen? Sa k pase l ye? Li sòti depi maten pou l pa janm antre, li konn se mwen avè l sèlman k lakay la. Lè l vini fò m di l m pa renmen sa, paske m pa renmen sa l ap fè a menm menm menm. Sa m ta fè la? M ta rele l, sa pa janm gen telefòn disponib. Oh, apa kite pòt lakay ou ouvè? Kòman w ye? Chita non. Kòman w ye? Oh, m te la mwen se kounya mwen panse ke gran frè m nan sòti, konnen mwen avè l ki lakay la sèlman. Li sòti depi maten li pa janm antre menm menm non. Kounya m ap di ke m ta rele l m pa wè sa pou fè mwen. Sa l genyen menm? M pa konn sa l genyen, li sòti mwen pa janm antre, li pa gen telefòn nan men l? Sa pa janm gen telefòn disponib, m pa bezwen menm rele l. Men se pa jan m leve la kounya pou moun ap soti pa pou rantre. Ki lè polis ki pran l tou? M pa konnen l pa rele m, li pa di anyen. Li pa di m sa li a. M pa konn si l genyen, depi de jou maten l leve nan kabann se sòti l ap sòti sèlman. Senyè. Gad mesye! Waw! Oh Senyè mèsi non pye m pran bal la Bondye. Oh Jezi. Gad mesye, sa m pral di Kati la mesye. Waw Bondye. Aprè sa, kisa ou sa regle menm? Kòman ou fè bèl moun an serye? Ou konn ou pa renmen Mexico la, m pa konn sa, m pa konn serye non. Paske w pa regle anyen serye tankou mwen konn depi lè manman m mouri an kite mwen, mwen te pa li pa janm chita lakay, pa janm panse sou anyen, bon chaje pa regle anyen pitit, chaje lè pou chita lakay, m te menm pran lari mache sèlman regle. Oh, papa m te mouri aprè la wi. Kisa? Ou konnen papa m kite tout moun wi, papa m mouri. Chaje, antouka kòdoleyans, paske bon, m pa ka di anyen aprè sa, kòman manman w ye konnen. Tout moun anfòm, ou konnen mwen m pa sou anyen ki serye. Anyen ki serye m pa regle pitit. Tèt chaje. Jan w vin bèl sa. Ah, dlo ak savon, kisa ankò? Dlo ak savon. M pa gen anyen pou m ba w non. Anyen, anyen pou m ba w non. Pitit e pa anyen m vin chache. Sa di m pa wè w. Kounya m pa ka jwenn nan telefòn. Epi telefòn m vin kraze, m jwenn kòb pou m achte telefòn. E yon maten m di, ah m pa fè anyen lakay la, ban m leve m al lakay la. M tande w bri nan pòt la. M pa konnen li vini la mesye, gad mesye nan shop la. Bon, m di w yon bagay. Sa k pase w la? Sa w te gen avè l? Depi maten ou sòti. M pa konnen, m pa gen anyen avè l, li sèlman li vini, li brake sou mwen depi maten. Depi maten ou sòti, Se pa mwen non, se pa mwen non, se pa mwen non sista. Se pa mwen l ap fè m mal wi. Ebyen kote w t ale? Ret konsa. Ou pa lopital avè l? Lè anbilans pou ou? Oh Bondye, men ki bagay la mwen. Ou ka lopital avè l? Yon sèl frè m, silvouplè, sa m pral fè? M pa konn sa m pral fè non. Madanm, m bezwen kouche. Wi, ma chérie. Wi. Anfòm, anfòm. Sa fè lontan, wi. Plimen w plimen. Pa mete m avè w, ou pa. Mezanmi. Oh, m pa fè sa. Pa mete m avè w, pou mwen, mwen te sa plis plimen. Sa w di demen? Ti tou konnen. Lè m konnen m poze. Apre sa. Menm mwen menm non. Ou poko kontinye nan toujou? Laj, èske m ka reponn kesyon sa? Non. M toujou fè ti mache a la rechèch. Konnen, pa ka rele w se fi w ye. Ou oblije stop ou bon. Si toutfwa m ta jwenn li, li t ap pran chans mwen. M fè jamè lavi. E anplis tou, konnen, m pa vrèman gen chans nan yo, malgre m eseye, bon, m pa di pa kalifye, paske. yon seri de moun ki edike, ki trè pwofesyonèl, byen ke se pa sa yon gason ap chèche vrèman. Men omwen, petèt ou ta di m pa gen chans, paske m pa konn pou ki, alòske laj ap rantre, ou pa wè kote w prale, ou pa wè pou kisa w la. Humm! M ap swiv pitit. E ou menm, sa w fè menm? Ou konnen, m poko bezwen. Oh, sa vle di nou toulède Sa pa gen. Nou selibatè? Wi. Ah bon! He he! Ooh! Humm! Yo tèlman bay manti. Ah wi, yo manti, yo manti, yo blofè, yo tout bèt. E sa k fè m poze m. Ah vrèman, men tankou ou menm, daprè ou menm, kisa w panse? W ap fè chwa menm, w ap rete konsa oubyen w ap fè kanmenm? Bon, m pa ka rete konsa. Si m rete konsa, m ap ba w manti. Ou konprann mwen? M ap fè yon chwa. M jis poze m. Ou konprann? Ya. Yo men, li pa sa genlè pap fini non. Lè misye pap vin ankò nou mèt pase. Nou chita la lontan men. Nou chita la lontan depi lè nou chita la antann misye, misye pa vin vini. Antouka m panse ke misye pa pap ka trayi gason sa non. Pap janm fè non. Misye pap ka trayi gason sa. Misye gentan gen randevou ansanm avèm pou l vini epi pou l kontinye avèm li pa ta vini. Mwen chita depi maten m chita la ap tann misye lè misye pap vini ankò non frè. Fòk nou Non misye pap ka trayi li pap ka trayi baz konsa li pap ka trayi konsa menm e m pap pran l nan men misye menm ou konprann men si moun chache lajan baz dous epi lè l fin li pap li pap vin bay sèvis fòk misye vin ban m sèvis jan l vle a menm nenpòt kote m kontre avè l m ap kenbe misye menm. Se sa pou fè, lè m kontre ak misye, se pou m kenbe misye frè m. Ou pa wè sa? Men ou prejije, m panse, pa di m ou ka pa gen mennaj. Prefere m ou gen zanmi kanmenm. Non. Si? M pa kwè. Poukisa w pa kwè? Mwen menm, bon, mwen, bon lè petèt se jan m abiye, jan m ye. Menm telefòn m pa gen nan men m. Oh! Bon, e si travay la vrèman? But Ou t ap teke lòt zanmi? Mwen posib. Depi l rele m m ap konnen. Ah, ok. Sa vle di toutfwa ta gen ijans, zanmi w ap fè w konnen. Ok, enpòtan. Ou bèl pou sa. Mèsi, ou konnen, n ap fè efò. Gen mennaj ou ta fè misye fre. Ah non, m pa gen, m pa gen. Sou kè w la. Men non, boo, m trè strese. Ya, m konprann. Ta sanble se w gen paske w toujou an souriyan. Yo konn sa m ap sa depi lontan. Tout dan deyò, mwen menm alò, men mwen. Mwen jwenn yon ti kò konsa. Ou konnen depi lè n te lekòl ansanm, ou konnen m te toujou. Kòman yo ka di sa? Te konprann sa? Te toujou anlè a. Te toujou anlè. Antouka, Julie, ban mwen konsèy sa menm. Sèl konsèy m t ap ba w menm, si w kwaze misye menm, bon se pa la ak misye menm. Misye pa la avè m. Li pa lansman ak misye non, m ap just di l sa paske li te deja ban m randevou men w ap vini pou m pa wè w. Bagay sa yo, gade depi maten m chita la, m chita. Gade kote m vin chita nan baz m ap tann nèg mwen, ou konprann? Ou konnen, m oblije kite baz mwen anlè wi, m vin riske vin la, e tandiske e vin yo la nan zòn nan la, ou konprann sa m vle di la. Pakèt ti fòkè la ki deja dèyè m deja la, epi m vin chita la, m vin riske vin la menm. Kèt men, yo, an pale de sa menm, sa e chòdi ki te pran bwa la wi. Depi maten m wè w chita la men. E ou pa kite m di m sa menm. Ann pran pwoblèm nan Mwen tande papa, m pa prale non. Sa k fè sa? M pa prale non, mwen tande wè. Monchè, ale monchè, misye a. M pa prale non frè. Yo men, desann men. M pa prale monchè. M pa prale monchè, mwen tande wè. Misye men. Rive sou mwen. Epi ale non frè, w ap ban m nouvèl men. Ki fanm ou te bezwen? Pa gen pwoblèm. Mezanmi papa, ou pa gen telefòn pou fè ou menm. Salut. Bon. Bon. Silvouplè, m ka fè yon ti chita? Kòman nou ye? Vizaj la, Mèsi, mèsi. Avan tou, se Jacqueline. Landy Pierre. Anchante, mèsi. fè. Bon, w ap rete bò isit la, ou pa rete lwen nan zòn nan la? M pa rete twò lwen. Bon, dabitid, ou konnen se wikenn, paske se mwen la kòm dabitid. Men se pou la premyè fwa m wè gason nan zòn nan la. Ah bon. Koz gen lè lè m vini yo, ou pa la tou, oubyen tou di mwen ke lè w vini yo m pa la. Se k ap sa, paske m toujou vini dabitid. Se bò lòt bò a la m te chita avèk zanmi m lan, ya m ap pale ansanm avè l epi m glise m wè vizaj la vrèman trè enpresyonan. Mèsi. Trè nice. Mèsi. Vrèman joli. Nice. Mwen ta renmen rewè avèk ou. Rewè avèk mwen? Oh, kòm dabitid m toujou vini la, m panse depi w ap vini la. Wè jis m ap kenbe w, m vini. Men, èske sa p ap yon pwoblèm jis akòde m nimewo telefòn ou, konsa nou ka pale kèk fwa? Èske sa p deranje w? Bon, nimewo telefòn, m kwè Bondye. Kisa? Pa lwen. Se pa lwen, sa pa lwen. Ok. Ok. Mèsi. Landy. Ok, Landy, fè m tou pa m pa m. Black Kenny. Ok. Black Kenny. Yeah. Yeah, Landy, anchante Landy, se yon fyète pou mwen pou jwenn mwen jodi a. Ok? Pale. Ou pèdi? Ou kote konnen jennonm nan? Ou pa konn anyen, anyen, non. Se yon premye fwa de dèyè pou w te bezwen konn yon moun osi senp ke sa. Non, non, ma chère, non. Ok. Sa m pa sa, se pa sa. Ou te konn lòt ex ou yo, ou te konn yo. Se premye jou konn yon moun. Ou gentan damou mesye a la? Kote ou konn mesye? Pou mwen se yon vye moun li ye. Jamais de la vie. Se yon vye moun li ye. Kote ou konn yon vye moun? Men non, jis koutwazi, se aparans. Non, non, ou pa rantre sou moun konsa. M pa rantre sou li, m jis, nou jis chita vin rantre. Ou gentan fè bagay ou pèdi tèt ou. Mezanmi nou ye bon, tout sa di m tande. Disi la mwen bay nimewo telefòn ou, wi. Sa son mal si m ba l nimewo a. Si se mwen ki te ou, m t ap oblije gade kiyès moun li ye avan. Premye jou a, m pa kwè pou ba l nimewo telefòn mwen la. Pou l al pèsiste. Men sa m di, non, m gentan ba li. Si se mwen ki te ou, m pa janm konn chans mwen. Non, non. Se zanmi m ou ye, m toujou tande non sa w di. Nou pa konnen, nou pa konnen. Misye pa bon moun. Li pa bon moun. Se zanmi m li ye. M jis pwomèt ou m p ap rele l, men pa fè byen. Pwomèt mwen w p ap rele. M pa pwomèt ou menm tou m p ap rele. Ebyen, ok. Ebyen, ok, m ale wi. Cheri. Ok. Sa m ye la? Kounye a devan m nan la pou l pran ti gason nan la menm. Sou zantray mwen l ap pase pou l gen nèg sa. Ah, li panse tout tan m t ap anbrase l la. Sa bon anbrase l te ye? Hehe. Li t ap ri m anpil. But, ban m ale, paske m fè twòp tan la, m pral lakay mwen. Fanm yo la menm, si poko janm vin mesye. Estimé. Sa gen la frè? Sa gen la vòlè. M pa di w. Pase non men. Mwen Black Kenny a. Ou bon se yo, ou bon se yo kanmenm men. Gad nimewo a mwen nou la. Fanm sa menm. Kèl Pa nan son men. Ebyen kòman w ap fè jwe menm nan la menm? Kòman w ap fè jwe menm nan yo? E blòdè mwen ye menm, e nèg pa m ye. Se mwen ki te tout bon bal li menm. E blòdè m ye menm, e blòdè m ye. M te di w ann ale, ou te di m konsa ou se fanm m bezwen bay, ou te minimize m bèt la, ou di kounye a ou bezwen m jere w fanm. M pa vle ale menm, mwen ka fon jan la. Poukisa w al gouye nou fè nwa menm? Mesye, yo wè, ann pale de sa ankò menm. Wè, ti vagabon an fè m rayi l menm, li fè m pa wè l gade l, aprè. Misye p ap vini ankò non. Misye p ap vini ankò non. Se yon move nèg. Sa n ap fè menm, fòk n ale menm, fòk n ale, fòk n ale. Byen ale ankò. Fòk n ale. a domine m ap pede nèg. Ou kwè e pa mwen menm ki fè, ki koz yo bay nèg la ka kouche avè m. Kyèt menm. Pran san sa la, m pa ka pa fè misye kanmenm m ap tiye misye. Se aksyon sa m di fanm nan la, menm ke m pa tiye l, fò m ta mèt li fè katouch la. Si misye tiye m, tiye piti a la, e mwen menm tout manje m ye. Kyèt menm. Alò. M bezwen w menm pou n pale.